Pòtpawòl lapolis lan Garry Desrosiers konfime ke lapolis an kraze tèt an plizyè bandi nan baz a 400 Mawozo e anpil sòti blese. Lanmò 100 jou, vrèman misye li pran bal, sòlda yo kouri avè li nan zòn Dime. Nan moman ke nap pale la, gen anpil sòlda ki kanpe nan zòn Dime la kap siveye chèf Lanmò 100 jou ki pran bal, ki blese nan moman ke nap pale la nan afwontman ke mesye yo te fè avèk lapolis mezanmi. Ke nap di bonjou bonswa tout moun, byenveni sou chanèl paw la a nou wè lakay. Ou menm ki apèn tonbe sou chanèl sa pa bliye abòne, peze bouton de notifikasyon an, ti klòch lan. Retire l sou pèsonalize pou w ka jwenn notifikasyon chak fwa ke nou poste yon videyo. Ke nou salye tout fidèl abòne nou yo ki toujou ba nou love lan, ki like, ki pataje, toujou kite yon kòmantè anba chak videyo ke nou poste yo. Nouvèl lan li tonbe, lapolis an kraze tèt an plizyè bandi nan baz an 400 Mawozo. Nou te arive kontakte pòtpawòl lan Garry Desrosiers, wi li konfime nouvèl lan genyen plizyè bandi la ki tonbe nan afwontman sa a. Donk se pa yon operasyon ki te planifye, se yon kwazman ke lapolis an fè avèk mesye baz 400 Mawozo yo ki ta pral rann yo kay Vitelòm an nan zòn an Pènye. Ebyen, donk mesye ouvè kout bal an sou blende lapolis lan, blende an riposte. Anpil nèg nan machin nan pran bal, nèg 2 machin kwaze avèk lapolis, yo ouvè kout bal, ebyen anpil blese, anpil tonbe. Donk daprè enfòmasyon ke pòtpawòl lan Garry Desrosiers donk fè nou konnen e ke anpil bandi tonbe nan afwontman sa, anpil blese. Donk tout enfòmasyon tap sikile ke Lanmò 100 jou li pran bal, wi Lanmò 100 jou misye li pran bal, li nan zòn Dime ap pran swen, se nan zòn sa ke misye ye la. Donk si lapolis lan donk vle la rann yo nan zòn Dime, gen anpil sòlda tou kap siveye misye. Donk misye deja son moun ki malad, misye gen pwoblèm kadyovaskilè nan moman nan ke nap pale la, epi misye te pran bal yè tou nan machin kote l te retwouve l e pandan ke lapolis tap ouvè kout bal sou mesye yo. Donk m pral envite w tande plis detay avèk konfrè nou moun afè bon TV. Pandan ke wap tande l, kite kòmantè yo anba videyo a. Ebyen kisa kap pase depi yè aprè midi nou konnen ke lapolis te o timon dè zafè o nivo de komin de la komin de kwadèboukè kwadèboukè e ke nèg 400 mawozo yo te oblije ap riposte de tanzantan ap fè tir avèk fe avèk fe avèk lapolis men pa rapò ke nou konnen kòman yo te lòt bò a ye bon anpil moun dezète kite kay yo men moun ki riske yo se pa atravè yo menm nou te rive arive jwenn dè enfòmasyon ki pèmèt nou kapab gen yon ti fidbak de kòman sitiyasyon ap evolye o nivo de komin Kwadèboukè e ke jounen nou aprann ke nan kad penetrasyon lapolis ap mennen, nan kad operasyon lapolis ap mennen, lè ke bandi yo penetre, sa vle di ke nèg ki fè enfòme, ki fè adik, ki fè, ki undercover, ki undercover yo, sa vle di ke lapolis mete nan men yo, kounye a la nèg ki anba gwawonnen, sa vle di ke k ap pilote pou pèmèt ke pou fè dozaj, pou fè dozaj sou nèg ki undercover yo, se yo menm, yo menm ki arive vin fè dezyèm penetrasyon an, ki rekipere mò yo avèk tout zam afe ki pèmèt ke lapolis pa kapab pran zam afe a. Se ke lè lapolis ap tire avèk premye foul la, dezyèm gwoup la, se li menm ki repete a di ke la, kounye a lapolis oblije mete kò l yon ti jan de fason pou pa gen viktim ankò. Men, men, bonòm, kòmsi, sa, vè kilè, vè kilè aksyon sa pase? Paske nou t ap tande kou, e kout bal yo, frè m, se pa ti bagay ki piti. Sa pase vè kilè? Tout yè swa, tout nan nwit la, wè ke nou t ap poste, sa di ke mesaj nou t ap resevwa, se tout sa k ap pase tout tan, sa di ke moun yo pase yon nwit blanch nan zòn Latranble, tout kote sa yo. E maten an la, de trè to, gon blende lapolis ki t ap antre o nivo de Pon Taba, ki pase pa. Ki pase pa Kafou Marasa, ok, pou ale Kwadèboukè, sètalò ke gon pikòp doub kabin ki gen nèg 400 mawozo k al tante sou blende a e ke ouvè bal sou lapolis. Nan ouvri bal sou blende a, blende a sakaje yon soti la la, li sakaje pikòp la. Pandan ke y ap riposte avèk lapolis epi yo gentan rele ranfò yo menm. Ranfò yo, nèg yo vini sou motosiklèt. Nou gen pikòp la. Nou gen foto pikòp la, nou kapab moutre nou, medam mesye. Foto, wi, foto djip mwen voye ba ou a, se te machin pandan ke lapolis mete men bagay nan men yo, lapolis arive sezi, nou jwenn jilè lapolis anndan machin sa yo, sa vle di ke nèg yo byen ekipe. Pou jounen jodi a, tout kou sa ke moun yo arive fè, se moun lanmò 400 mawozo, gang 400 mawozo, se ta pi gwo gang non sèlman o nivo de kapital, de Repiblik Dayiti, men genlè nan Karayib la, li ka bay pi gwo gang k ap bay pwoblèm, paske gen konekte avèk Sendomeng e lòt kote tou, e sitou nan Miami, nou wè ke Ayisyen avèk Dominiken, ke lapolis FBI te entèpele yo. Men nan machin sa ke nou wè lapolis sezi an, Bonhomme, medam mesye tande byen, ou kapab wè, ebyen gen inifòm lapolis nan machin nan. Sa se mesye baz 400 Mawozo sa, ki te gen inifòm polis lan. Wi. Vwala. Li gen inifòm lapolis ladan l. Bon, mwayennan, ou konnen nèg yo konekte, tout gang yo a konekte avèk nèg gen polis pa yo. Sa vle di ke nou pa konn ki polisye, ki tip de polisye ou gen o nivo ki nèg ki komisarya, oubyen se o nivo de enspeksyon jeneral, sa vle di k ap ba yo dè ekipman. Men dan lansanm, e ke lapolis mete bagay nan men yo. Gen nèg ki bwè dlo bouch yo, gen nèg ki blese pa bal, men tout sa, sètadi ke si sa ki sanse primòdyal kounye a pou lapolis nan moman enfòmasyon ap chache a, se ke gen lè o nivo de sen nèg yo gen de nèg ki ta plase pou bay lapolis enfòmasyon. Men selon tout dènye enfòmasyon nou jwenn sou sou poste a, o nivo yon zòn ki yon lokalite ki rele Dime, o nivo de Kwadèboukè, sa vle di ke Lanmò 100 jou, non sèlman misye gen yon pwoblèm AVC, maladi kadyovaskilè, e ke misye te nan pikòp la, li arive touche. E ke nan zòn Dime, yo genlè ta mennen l al pran premyè swen. Men yo ap mande lapolis via elikoptè pou ke ta kapab fè entèvansyon la pou tout mobilize tout inite espesyalize yo de fason kapab akapare misye, paske plen nèg lòt bò a misye mete nan tout raje a pou ap sekirize chèf la. Pa bliye ke misye se pòt pawòl baz 400 Mawozo li ye. Sa vle di ke li vin an twazyèm pozisyon kòm gwo chèf nan gang nan. Sa vle di ke sante Lanmò 100 jou, misye pa yon moun ki an sante. Se sa w ap di nou la, Bonhomme? Li pa an sante, li pa an sante paske misye gen pwoblèm kadyovaskilè. AVC, misye soufri avèk maladi kè. Ok, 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 ok. Pi, ok, men pa rapò kòmsi nou di ke misye te nan machin nan, blende an parèt, ok, blende an kwaze ak mesye yo, blende an vide katouch sou yo. Men, e. Wi, vide katouch, sa vle di ke lapolis te gen, li gen antèn ki plase nan mitan nèg yo k ap kontwole nèg yo, a depase a, se lè yo genlè ta pral o nivo de Taba, yo pral kote Vitelòm, epi se la, se alòske y al kwaze a zo grenn yo. Ok. Ok. Donk, n ap tou pote yon, sa vle di ke operasyon kout zam nou t ap tande yè swa yo, se pa t kesyon FBI, se vrèman lapolis ki t ap fè travay li. Lapolis, lapolis k ap fè travay li. Bon, pa gen anyen di ke se pa gen dè etranje nan mitan, sa di k ap kowòdone, k ap kowòdone o nivo de lojistik, pa rapò ke yo gen plis eksperyans, men pa t gen nan kad penetrasyon yo, se pa ajan FBI. Ok. Ok. Tout moun tou, tout moun tou pa vi. Donk, misye, Lanmò 100 jou te nan machin nan, misye pran bal, yo, anpil nan nèg yo tonbe, e nou gen nan ki lopital ke misye ta ye la, e bonòm? Se zòn Dime, daprè tout enfòmasyon nou, zòn Dime gen lè gen yon lopital la. E se sanble se zòn sa, lè ke te gen prizon, prizon te kraze sou prezidan Martelly, lè ansyen premye minis nou an Salvador Lamothe te premye minis, lè Brens te sove, se nan zòn sa t al rekipere Brens, se atravè elikoptè, de fason zòn sa, li pèmèt ke kote w ye a, ou kapab tou travèse pou al sou fwontyè, ou travèse sou fwontyè vwazen, sa vle di ke se nan zòn sa misye a, bon, pa rapò ou konnen li gen. An nou fon ti pale de zòn nan, zòn Vilme. Kòmsi ki kote zòn sa? Dime, Dime. Dime, zòn Dime. Ki kote li ye, ki kote l sitiye menm? E pou nou menm ki nan dyaspora kapab konprann, nan ki kote Dime sa ye nan peyi an? Èske se nan menm Kwadèboukè an? Dime, Dime, pa bliye Latranblè, Latranblè Jimmy, e lè m te frekante zòn sa, yo te fè m konnen gen yon tinèl ki rele de Latranblè, de Latranblè, ki mennen w a di ke, ki mennen w nan zòn kote. Zòn kote, kòman di, kote kayiman yo ye a, kote bis la te tonbe tou resaman an, tou pre fwontyè a. Ah, talè, talè, si memwa m pa fè m defo, a di ke li ant fwontyè ayisyano e dominiken, kote ki gen kayiman yo. Lè bis la te tonbe dènyèman, te gen 18 moun abò l la. Se nan zòn sa a Latranblè pran nimewo. Sa vle di ke pa la, Dime kapab kole avèk Latranblè, ki pral pèmèt ke yo relye. Paske depi w nan zòn sa ou sanse fwontalye. Ok. Ok. Donk se kou yo ta kou, se kou yo ta kouri avèk misye la. Wi, kou yo ta kouri paske pa gen wout machin vrèman, sa vle di ke machin pa gen aksè paske wout twonson wout la tèlman pa bon, pa gen wout pou machin men m pa konn ki mwayen nèg yo itilize, mwayen ki pi fasil pratik yo itilize de fason te kapab antre avèk lanmò 100 jou la. E lòt, toujou nan menm kad 400 baz 400 mawozo a, jiskaprezan, selon tout enfòmasyon k ap sikile, Yonyon ka deplase o nivo de gran prizon pa rapò de yon kòmando dcpj ki gen alatèt li mete maltrete l anpil. M pa konn si se vis de fòm yo va itilize, de fason te kapab wè kòman te kapab rekipere otaj yo oubyen te kapab fè misye al pale, paske misye kòdone, misye kòdone avèk nèg yo pandan l nan prizon. E daprè tout enfòmasyon, se misye k ap di nèg yo men konbyen kòb pou yo mande e pa lage otaj yo. Se sa fè ke lapolis jwenn tout enfòmasyon sa yo, yo oblije arete misye o nivo de gran prizon. Bon, m pa konn se nan baz dcpj li ye, men pou le moman. N ap raple Yonyon, Yonyon se misye ki teknikman, se misye ki chèf baz 400 Mawozo. E se li ki chèf baz 400 Mawozo a. Manman misye, pou n fè moun yo konnen, manman misye, papa misye rezidan aletranje, yo menm gen stati, yo menm gen stati ameriken. Sa vle di ke misye, se li ki chèf baz 400 Mawozo a. Dezyèm chèf la, se li ki ranplase misye pou le moman. Eleman an toujou kanpe dèyè do Lanmò 100 jou a. Se pa sekirite Lanmò 100 jou li ye. Sa ki toujou kanpe ak kagoule tou de lwa, pa konn kare vizaj li a, se misye ki dezyèm chèf la. Se misye k ap kowòdone, k ap pase lòd, tout lòd Yonyon ap bay. Pandan ke l nan prizon an. Donk, Lanmò 100 jou, misye se ougan. Misye se ougan li ye o nivo de gang nan. Ok. Sa vle di se pa misye ki chèf lan, se pa misye k ap pran desizyon yo. Se pa Lanmò 100 jou. Misye pòtpawòl, misye pòtpawòl e ougan, e ougan. Lè di ke li anvi, se misye ki anchaje pou regle afè mistik o nivo de rezo a. Ok, ok. M panse li klè, li klè pou ke tout moun konprann byen, medam, mesye, pa gen jwèt la. E donk, sa vle di ke nou pou lenstan, pou lenstan, e nou pa konnen egzakteman, m panse pa gen moun ki pral oze pale konbyen moun ki ta blese, ki ta mouri. E nou pa kapab fè sa, frè m. Nou pa kapab fè sa. Non, non, bon, se vre ke la, lapolis oblije mete vijilans li deyò pa rapò avèk sa yo rele antrepriz finerè yo, e sitou avèk lopital yo tou, a de fason kapab konnen konbyen moun yo ki pran bal. Se sa ki ka pèmèt ke yo montre yon pis, yo konn konbyen moun ki viktim. Waw, waw. Wi, e bon, n ap avanse avèk enfo yo frè m, paske la nou se si sèten nou gen anpil enfo, men egalman nou aprann ke, e bon, ou pale de Yonyon, ou pale de Yonyon, men kòmsi yo retire Yonyon nan prizon an, men nou pa konn ki kote yo voye l. Nou pa konnen, jiska prezan pa gen moun ki konnen, sof ke nou konnen ke misye pa nan prizon, misye ta sou kontwòl dcpj, sa vle di ke si dcpj vin pran li, sou lòd komisè di gouvèneman, sa vle di ke misye kapab nan baz dcpj ki pral pèmèt ke nèg yo kapab monte yon pis de fason kapab jwenn kote otaj yo ye. Paske daprè enfòmasyon k ap sikile, otaj yo tout pa menm kote. Donk nèg yo o nivo de lanmò de baz 400 Mawozo, yo fè plizyè dispatch. Plizyè dispatch avèk otaj yo. Waw. Waw. Men, antouka. Nan menm kad, nan menm kad, nan menm kad ensekirite a, n ap pwolonje toujou a di ke pa rapò avèk peniri de kabiran, kriz sa k t ap, nou konnen ke sot pase kèlke semèn depi ke popilasyon ayisyèn nan ap sibi. Ebyen nou konnen ke yè, pa le byè de jeneral an chèf G9 la, mwen tout, se fanmi, misye te bay yon konferans de près kote li di ke li fè trèt. Selon enfòmasyon ki arive a sikile, gen 2.